Dye plante yon jaden e Dye plase yo nan jaden an. Tande byen, se trè enpòtan sa m pral di a. Bib la di, sèpan se animal ki te pi rize pami lèzanimo. Satan antre ladan l, retire lòm dans le plan de Dieu. Koute byen, sa ou dwe konnen nan istwa, se pa sèlman sèpan ki te rize, se sèpan ki te pi rize. Se pa sèlman sèpan ki te rize, men se sèpan ki te pi rize. Ban m di w yon bagay, lè Satan ap itilize w, Satan p ap itilize feblès ou, l ap itilize fòs ou. Ayayayayay! Lè Satan ap itilize w, l ap itilize feblès ou, itilize fòs ou pou l detwi w. Paske lè w konn feblès ou, ou veye sou li. Èske m ap preche jodi a? Lè w konn feblès ou, ou veye sou li. Yon moun ki konnen oke li fèb devan gason, li fè yon fason pou l parèt bon gason. Men lè moun sa konnen, oke, fòs li se pawòl. Gen gason depi yo pale, se tande ou pa tande l frè. Depi w tande l, lè w pran nan fil ou p ap konnen. E sèt fòs ènmi an ka itilize l. Lè ènmi an pa ka fè w fè mal la, li fè w fè byen an mal. Èske al fè djim, al nan djim se yon mal? Pa yon mal. Men si m leve dimanch maten, jodi a m pa pral legliz, m pral fè djim. Kisa m fè la? M fè yon byen men m fè byen an mal. Sèpan pa t sèlman animal ki te rize, men se li ki pi rize. Li ap itilize w, li chèche sa k nan ou a ki fò pou l itilize l. E pou l itilize l pou l akonpli desten l. Paske tout lè w tande ènmi an itilize yon moun, se yon bagay pou l jwenn nan ou. Si l pa jwenn anyen nan ou, li p ap itilize w. Lè w panse w twò jènjan, li itilize jènjan w lan. Lè w panse w plis konn abiye, li itilize plis abiye a. Lè w panse w konn plis pale, li itilize plis pale a.